Èske w tande albòm Lezon nan? Èske m tande l? No. Non, m pa tande l. Èske w kounye a ou menm a misye nou zanmi? Te m mande w kesyon. M te mande w, m ka mande w de kesyon? Ban m fin reponn sa anvan. Èske nou toujou ret zanmi oubyen ou menm dezòmè ou menm a Blezon nou pa zanmi, nou pa pale, si w wè misye nan lari w pap pale avè l? Frè m, m pa ka rayi yon nèg m te, m te, m ta. M pa mande w si w rayi l mon frè. Mwen mande w si w rankontre misye nan yon klèb, ou rankontre l nan lari, èske w ap, n ap bay lanmen, n ap pale, n bay de blag? Of course! Of course! M just, bagay la pa mache, m al fè wout mwen, l al fè wout li, that's it, bro. M vin la, ann pale, mande m kesyon. M pral, gade, m pa ka pale de tout bagay menm, paske gade, m se yon nèg, ou wè Blaze One, misye gen tout fanatik, fanatik moun ki pa, ki pa al lekòl yo, ou konprann, ki renmen vètè, vètè, so y ap pran pou li, y ap toujou pran pou misye. Epi se yon nèg m te avè l, li te, nou t ap travay ansanm, so m pa ka pale l mal. M pa ka rete nèg konsa. Ann kòmanse, ann kòmanse M pa pale l mal. Kisa Zoe ye? Kisa Zoe ye? Zoe se yon record label, kisa Zoe ye? Zoe se pou mwen li ye. Zoe se kòmsi Zoe, kòmsi m fè tèt mwen. E sa Zoe ye. On label li ye. Ok, vwala. E ki deal ou te gen avèk Blaze One? M pa t gen deal a Blaze One. Ou vle m di w bagay yo? Paske m pa vle, m pa pale Blaze One mal. Paske men menm si m pale, sa t rive vre, on bann moun pral fache. Paske m pa bezwen buzz men menm. M di sa deja. Paske kou, gade. Ann ale nan kesyon, ann ale nan kesyon dwat. Konprann, ann ale nan kesyon an dwat, mwen di w kisa, kisa, ou di w pa t gen deal a Blaze One, men kisa k te egziste ant ou menm avèk Blaze One? Kòmsi m pa t fè kontra avè misye. Ok. M pa t fè kontra avè Blaze One. M t al nan Facebook mwen. M pral pale wi. M pral pale, but men menm se yon moun, m twò dirèk. So lè m pale, ou wè moun ka panse kòmsi Ayisyen se yon diferan tanperaman yo ye yo menm. Depi yo renmen w, yo renmen w, depi yo pa renmen w, yo pa renmen w. Yo pa renmen w, yeah. M pa t janm, m pa t janm te panse, m pa t janm te panse ou te dèyè de yon moun te ka vin retounen mande w, mande w konsa daww. Bagay seye m ap di w, m pa t janm panse sa. Kounye a Wyclef te pale m wi but m pa t vle tande Wyclef. Wyclef te di, Haitian Fresh pa antre nan bagay ayisyen sa silvouplè frè m. But m te antre but men bagay la. M te nan Facebook mwen yon lè. W ap tande? Ou wè, ou wè, ou wè, ou pral gen, bagay sa pral fè gwo views demen. Ou toujou ap fè m ri men, m pa fucking ri. E Dan Thompson, dan kaka Thompson m ap panse lè misye ap pede fè m ri. Misye di, Haitian Fresh, pa gen kòb. But men bagay yo frè m, men bagay yo. So, m te nan Facebook on lè, m t ap fè on live nan Facebook, m mande moun mwen yo, m di konsa, ki moun Ayiti nou vle m ede? W ap tande m? M ap tande w byen. So, m wè on bann moun di, yo di Blaze One, m pa t konn Blaze One. M pa t konn anyen de Blaze One. Ok? So, m di ok, on bann moun nan Facebook di misye Ayiti, nèg yo pa ba l valè, on bann tenten. Ou konn jan Ayisyen, yo pale w mal. Paske tout love sa m ap m wè kounye la, apre misye vin Zoe a, m pa t wè love sa yo lontan. M pa t wè yo. Ou konnen se verite m ap bay. Paske mwen menm, m twò dirèk. Bon, gen de bagay m p ap di l paske m pa vle pale mal de nèg la. M bezwen misye vann ti albòm li pou l fè kòb li, ou konprann, pou l ka kontinye fè wout li. Paske mwen menm, m bezwen misye fè siksè l. On sèl bagay mwen di, nou te dèyè fè on bagay, li pa t mache, m al fè wout mwen. Misye al fè wout li, m pa t gen kontra, monchè. So, tout moun di m, yo bezwen m ede Blaze One. So, gon kouzen m ki te Miami, antan misye Miami. So, misye wè kouzen m nan, li di kouzen m nan, si l ka pote l, si l ka vin wè m. So, m te nan otèl Miami. M te nan Marriott la. M pa vle di Marriott paske yo pral di e dyòlè. So, m te nan Marriott la, so misye vin wè m. So, lè l vin wè m nan, m mande misye yon kesyon, m di, èske w siyen avèk yon moun? Misye di, non monchè, m pa siyen avèk okenn moun, m pa siyen, m pa. M di, ok. Ou konprann, m te sipoze, aswè sa a, papa, se yon aswè, si m te sipoze di, ay, n a wè yo, papa, al fè wout ou, n a wè, tout bagay t ap bon kounye a. So m di, ok, m di, n ap travay. M di m ba misye nimewo m, li rele m nan demen, ou konprann, so apre yon semèn, nou kòmanse travay ansanm. So, m di m pa bezwen siyen anyen, paske m pa bezwen anyen nan men w. M pa bezwen siyen papye, m pa bezwen anyen. Ou just, ou se yon Ayisyen ki gen yon bann talan, but Ayisyen yo pa t apresye, m pa t wè Ayisyen yo ba misye valè. Paske moun ki renmen Blaze One yo, e pa moun t ap achte album. Ou konprann? Yeah. Paske si yon moun ap fè chante sa misye fè yo, Ayiti pou 10 an, 12 an, si ou pa milyonè, gon pwoblèm. E pa vre? So m di, ok, m pral ede w. M pral ede w kankou frè. Ou konprann? Yeah. So m kòmanse ap depanse kòb, m kòmanse ap depanse kòb, m kòmanse ap depanse kòb, m kòmanse ap depanse kòb. So lè m ap depanse kòb, m wè, paske mwen menm se yon moun, depi m avè w, m avè w nèt. Ou konprann? Paske misye se yon nèg, nèg nou, Blaze One nou konnen an, e pa Blaze One sa m konnen menm menm. Nou konnen lè konsyans Blaze One. Ou konprann? Tout vètè yo, tout moun sa yo, men menm di nou, jis lè m mouri, m ap kenbe sa m wè a avè m. Paske m se yon moun, m pa, m ap desann valè m si m al pale yon nèg mal. M pa ka fè sa. Paske misye li smart tou wi. Li se yon nèg, lè l ap pale kaka l yo, l ap pale kaka l sou mizik. Li pa pale kaka l sou live, sou bagay konsa, paske li pa, lè ede w ap ede yon moun, ou pa ka antò, frè m. Ou pa ka antò. Ou konprann? M pa vle moutre resi, but m depanse an bann kòb. Kesyon. Kisa w te pwomèt misye? Anyen. M te pwomèt li m ap ede l. That's it. Ok. M pa ka pwomèt yon bagay m pa konnen, frè m. Ou pa ka fè mizik nan mizik ayisyen. Sa m pral pwomèt la? Ok. M fè sa m te di, sa m te gen pou m fè a, m fè l deja. M fè l menm 100 fwa plis. Sa m te gen pou m fè a. Ou te wè Blaze One verifye? Ou pa t wè l verifye. Right? Ou pa t wè Blaze One verifye. Blaze One ou te wè anvan lè l te avèk Zoe a. E Blaze One sa w wè jodi a? Ok, an tèm d'investisman. Non, m mande w kesyon, m mande w kesyon. Ou ka mande m kesyon, but men m pa mande w kesyon. Ou pa gen dwa mande m kesyon, se mwen k ap poze kesyon. Se nan entèvyou mwen. Ah, monchè, ah, ou wè, ou nan menm ekip la, frè m. So, m ap mande w kesyon. Blaze One ou te wè anvan lè l t avèk Haitian Fresh la, èske Blaze One sa w wè jodi a? Non, bon, se si ke moun nan ap evolye, dayè l ap viv Ozetazini. E wi ou non, wi, frè m. E pa lè m wi, m mande w wi ou non. Wi, wi. E, non, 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 Blaze One nan se yon lòt Blaze One. Men pandan se yon lòt Blaze One nan, pandan se yon lòt Blaze One nan. Eben, m fè sa m te gen pou m fè a, frè m. Men, e pa ou menm sèlman, li te toujou, SMI te toujou ap pouse l, si se pa t SMI, albòm li pa t ap sòti. Konbyen tan Blaze One fè avèk SMI? Blaze One te toujou avèk SMI. Eben, konbyen, ok, so Blaze One fè 10 an avèk SMI. Poukisa Blaze One te vin a Zoe si SMI te ka fè l pou kont li? Men èske se pa SMI ki fè l pou kont li? Paske m pa wè logo. E tout moun ki ede Blaze One, frè m. Chak moun mete ti bagay pa yo. M dakò, m dakò. Non, m pa bezwen kredi menm, m pa bezwen anyen. M just al fè wout mwen, sa m ap di w. Si Ayisyen, sa m vin konnen sa t Ayisyen an, papa. M tande m blofe, m pa t regle anyen, m pa t fè sesi, m pa t fè sela. Si m di w sa m depanse kòb ladan l, papa, menm ou menm, w ap di, ah, m pa t konn bagay sa yo non. But men menm se yon nèg, lè w fè yon bagay pou moun, frè m, ou fè l avèk kè w, fò w kenbe la. So, jis lè m mouri, m ap kite moun joure m, m ap kite moun di e blofe, m ap kite moun di dyòlè, m ap kite moun tout bagay. But misye li menm, li konnen. Li konnen. Li konnen sa l fè. Èske kòb la fèt deja? Èske kòb la te fèt deja vre? Kòb la te fèt deja pou mwen, but pa gen grapyay nan Zoe. Pa gen grapyay. E sa nou pa konnen, m just pa vle pale. But e pa grapyay ki Zoe a, frè m. M gen de boul grenn mwen. Kòmsi non m fèt deja. Èske w te konnen m anvan Blaze One? Ya, m te konnen w anvan Blaze One. Ok, ok, e wi ou non? Ou te konnen m, tout lemonn te konnen m, frè m. Ou pa ka itilize yon bagay ki pa ka fè anyen pou ou, sa m ap di w. Kòmsi m t ap fuck avèk Blaze One paske se yon Ayisyen l ye, m te wè yo pa t ba l valè a Ayiti, ou konprann? So m te vle ede Blaze One. Ou wè m al nan gè avèk tout moun. Ou pa t wè? Ou pa t wè a je w? Depi yon moun te di w bagay ou te di, ou di ke ou t ap mennen misye nan BET, ou t ap fè bagay sa. Yeah, m t ap fè sa, m t ap fè plis ke sa. M t ap fè plis ke sa. M te pare pou m fè, m te prepare pou m fè tout bagay. Men pou sa w vin stop? Pou sa w vin stop? E sa m pa ka di nou an, paske m di nou, gade, pa gon jan m ka genyen, frè m, paske misye li menm, fanatik li yo se moun kòmsi sa yo wè a, e sa sèlman yo konnen, men menm m wè toulède. M pap janm retire talan Blaze One. M pap janm di sa paske ou pa ka al fè mizik avè nèg la an kreyòl. Ou konprann? But, lè w avèk yon moun, ou loyal avè moun nan. Fò moun nan loyal avè w tou, e pa vre? Yeah, paske mwen menm, sa. Non, m mande w kesyon. Yes, si w loyal avèk yon moun. Yes, yes. Men m pral di yon bagay mwen konnen, e mwen gen yon moun ki di m ke, ki se yon atis etranje, li di m ou menm tcheke l pou fè, ou t ap eseye featuring entènasyonal pou misye, bagay konsa, sa e sa mwen konnen. M ta pral fè tout bagay, frè m. M pa gen pou m ba manti de sa. Paske misye di m ou gentan pale avè l, ou te tcheke li menm avèk kiyès ankò pou te fè mizik avèk. M ta pral fè gwo featuring pou li. Tout bagay. Ey, gade, tout sa m ta pral fè, m ap reponn li ankò. Ede m t ap ede frè m avèk kè m. Lè w fè bagay avèk kè w, moun pa respekte l, ou p ap janm fè ase. M pa siyen kontra. Si ou menm se yon atis ou ye, m p ap pale de Blaze One ankò, paske m pa vle di yon bagay, m pa vle desann li. Anvan w pale de Blaze One, e si w sa fè yon estimate de valè kòb ou envesti nan Blaze One, konbyen w panse l ka ye antou? Si m ba w verite a frè m, m di w fò m pale de sa. Paske si m di m depanse yon kòb, si moun vin mande m, m gen resi. But ou pa, m se yon bòs mwen ye vre frè m, m p ap di bagay konsa. Misye konnen. Non, m jis mande w estimate, estimate la li pa oblije accurate. Ou gen dwa di kòmsi men yon average. M pa mande w kote w depanse. M depanse anpil kòb. M ap di sa sèlman frè m. Paske lè m ap gade videyo yo, jan m t ap di talè a, son pou bay la, videyo te parèt cheap. Ki moun ki ba nou videyo? E pa nèg, kòman w rele nèg sa? Nèg, kòman w rele nèg ki travay pou Roody Roodboy a? Kòman w rele misye? Smithy? Ayisyen ki, e pa Smithy ki kraze videyo nou? M peye Smithy, tout moun renmen Smithy, kounye a nou rayi videyo a? Videyo m te konn wè Ayiti yo, yo pi bèl ke sa Smithy fè a. Ki videyo Smithy fè? Kòb la fèt deja. Oh, bon, bagay konsa. Kòb la fèt deja, Smithy t fè l. M bay Smithy kòb, li fè videyo, li fè sa, li, m lwe machin. M di w, frè m, tande sa m ap di w la byen. M ap pale avè w kankou se yon, m ap pale avè w, m pa vle pale de Blaze One. Paske m di w, misye se yon nèg, m priye li, li fè siksè l. Sa m fè pou misye, si m pale de sa, moun yo ap fache. Paske m fè anpil bagay pou li. Bon, m ap kite sa. M ap kite sa, m pral fè wout mwen. M te mèt pran tout kou a. Misye te mèt kontinye ap gen tout fanatik li yo, Haitian Fresh. Paske men menm ki te fè sa m fè a, frè m. So, m ap pran kou a. M pa pral di sa m fè pou yon moun, paske ou pa ka bòs, ou fè yon bagay pou yon nèg epi ou pral di tout moun men sa m te fè. M pa konsa, papa. M ap mouri a sa m fè pou li. So, kòb la, lè kòb la te fèt la, se ou te fè kòb la, men ou kite nèg la ap chante kòb la pandan se tan l pa fè kòb la li menm? Non, monchè, kòb la te fèt pou li tou, frè m. Kòb, te m di w, misye pa t gen pwoblèm kòb lè l te avè Haitian Fresh, bro. Li pa t gen pwoblèm kòb. Li konn sa. Mwen menm, mwen di w, tande sa m di w byen, Zoe pa gen grapyay ladan l. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa vle di kisa? Sa vle di kòmsi lè moun ap vòlè kòb, w ap kontinye bay? Kòmsi si w Haitian Fresh ou menm, mwen rele w, mwen di w, yo, m bezwen 25 000 dola pou m al fè yon kaka, m pa gen papye, m pa gen resi, m pa gen anyen. M te konn fè sa. W ap kontinye fè l? Si w pa konn kote kòb ou prale? Paske mwen sonje nou te sipoze fè live Blaze One nan, e nou t ap eseye jwenn kòb pou nou te fè live Blaze One nan, m pa t ka jwenn ou. So, e sa fè m ap mande tèt mwen, kisa pwoblèm nan te? Ki moun ki te sipoze fè live la, ou menm? Yeah. Ok, moun rele m, yo mande m kòb. Yo mande m kòb, yo di konsa, yo, konbyen kòb w ap bay pou live Blaze One nan? M di, kisa? Konbyen kòb? M di, voye, voye, voye papye, kote n ap lwe, kote tout bagay, voye resi pou mwen, pou m ka wè. Moun di m yo depanse 10 000 dola, so, konbyen kòb w ap bay ou menm? So, kòman ou ka mande m yon kesyon konsa? Yon kesyon konsa, konbyen kòb m ap bay? Kòmsi, epi lè m di nèg la, m di nèg la, m ap wè l nan mèkredi. Paske, pa gon bagay nou, pa gon bagay ki nou te bezwen peye, nou pa ka peye, frè m. Ou konprann? But men menm, lè m ap voye kòb nan fè nwa, nan fè nwa, gon lè pou di, a, gon bagay ki pa bon, gon bagay ki pa bon. So m retire kò m ladan l. Bon, m pral di yon bagay, m pa pral pale pou ou, m pa pale pou Blaze One, m ap pale kòman biznis lan mache. E jan m di, lè m fè eksperyans lan deja, lè m chita avèk yon pwodisè, misye se a paper l vini. Pa egzanp, lè li vin ak papye, tankou mwen depanse kòb tèl kote, tèl kòb nan marketing, tèl bagay, men nou menm Ayisyen. Ki moun ki te vin ak papye a? M ap di w m te pale avèk yon pwodisè etranje ki fèt California. Misye di l vle envesti nan biznis rap kreyòl an Ayiti. So, kounye a l mande papye. Konbyen kòb ou depanse pou marketing? Konbyen kòb ou depanse pou videyo? Fòk ou ba l papye. Paske pa Fòk ou bay papye. Vwala. Fòk ou bay papye. Men nou menm Ayisyen, nou di l nan bouch sèlman. Moun ki rayi m, moun ki rayi m, rayi m deja. But pifò moun ki rayi m, ou konn poukisa yo rayi m, frè m? Poutèt, poutèt, poutèt m t ap ede Blaze One. Yo pa konnen m. Pifò moun w ap ou gen nan ti, nan ti live ou a la, papa. E moun ki te konn ap mande m pran foto. M vin desann valè m lè m vin nan kaka sa a avè nèg sa yo. Paske nèg sa yo, nèg sa yo, yon bann nèg ki rayi lòt, t ap chèche buzz, ki, men m pa ka, m pa ka batay avèk moun ki pa nan menm wout avè m, frè m. Sèl sa m ka di w, m pa wè kijan ou desann valè w lè w vini nan rap kreyòl. M desann valè m, m desann valè m, men jan m desann valè m. M pa dakò ditou, sa va depann de kisa w rele de valè a. Paske ou gen dwa gen, ou gen dwa gen anpil lajan, ou gen dwa gen anpil lajan. Non, e pa lajan, e pa lajan k ba w valè. Ebyen sa m pral di w, e sa m pral di w. Non, tande sa m ap di w la, frè m. Kòm ou desann valè w kòman? Paske ou vin nan game nan oubyen? E menm si sa tou, on lòt kote, fòk gen respè pou yon nèg tankou Blaze One te akonpli yon pakèt bagay san l potko janm konnen w. Non, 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 non. Arèt kaka w ap pale. M gen respè pou tout moun. Vwala. M pa pale de ba. Vwala. M gen respè pou tout moun. M gen respè pou tout moun. E pa talè, ou pa t la m te di sa. Mwen di te gen yon peryòd done, e ou te nan prèske nan menm nivo a Wyclef. Nan, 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 Gade, gade, tande sa m ap di w la, frè m. Tande sa m ap di w la. Si w desann valè w la, li se yon lòt bagay. Non, ou ka desann valè w. Ou ka desann valè w. Kòmsi, si gen yon fanm nan yon katye, tout nèg, tout nèg pa konn fanm sa, yo just konnen l an fòm. Yo pa konnen l. Yo fè 10 an ap dèyè pale avèk tifi sa, yo pa kab. Yo pa ka wè l, yo pa konn kote l ye, yo pa konn anyen de li. Jou fanm sa bay youn nan nèg sa yo nimewo l, li desann valè l. Paske si l kite youn taye l, si l kite youn taye l, li desann valè l paske li pa menm bagay la. Lè moun pa konn anyen de ou, yo pa ka pale w mal, frè m. Men e pa moun ki ka mete valè sou ou, Haitian Fresh. Valè m rete, m rete mwen menm. Non, ou pa konprann sa m ap di w la. Sa vle di fanm nan menm li te bay 50 nèg nimewo telefòn, menm si yon nèg taye l, sa ne veut pas dire pourtant valè l desann. A monchè, m ap pale avèk yon nèg ki nan menm ekip la. Gade sa m ap di w la. Kòmsi, si m pa t vin nan HMI, ou te konnen m? M fè 10 an ap fè. Ou tande non m, ou tande non m. Ebyen se pou sa m di m pa konnen w, m si m pa konnen w, m poko janm rankontre w nan vi m, m pa gen nimewo telefòn ou, m pa konnen w still. E pa sa m ap di w frè m, m ap jis di w, m ap just di w, nan bagay sa, se yon bagay ki trèt anpil ladan l frè m. An bann trèt ladan l. Non m pa renmen, m pa renmen mo desann valè a, retire l. Non monchè, m pa ka retire l. M pa ka retire l. Si w t ap chache moun pou te bagay, ou gen ti fanmi, ou gen ti kouzen, ou gen tout bagay, ou t ap chwazi yo. Si w chwazi Blaze One pou te travay avè l, menm si moun yo di w sa, se paske Blaze One te gen yon valè pou ou. M pa pale de Blaze One. M ap pale, m ap pale de, gade, kòman fè moun ap rele m an bann non, epi ede m te ede. Ou pa ka antò lè w ede, frè m. M dakò wi. Ou wè sa w di an. Ede m fucking ede. Mwen dakò avè w la. Mwen dakò avè w. On moun, gade, gade tout non moun ap di li pa t regle anyen, li pa t sezi, ou wè tout kaka sa yo ap pale, ou wè moun ap pale. Se, menm si m te ba misye yon dola papa, m fè byen. M dakò wi. M pa nan kontra avè w, ou konprann? M wè w, m fè 11 mwa ap depanse kòb, m pa di anyen nan entènèt, m pa di ankenn moun anyen, epi bagay la pa mache, m al fè wout mwen. M dakò wi. Kounye a, kòman se yon move moun mwen ye, poutèt m di m pa ka travay avèk bagay sa ankò. M dakò, m dakò still. E sa sèlman m ap di w frè m, paske men menm, m ka al sou live pa m, m ka al sou live, al di men sa m te fè, men sa m te fè, paske nèg sa yo, bagay la fini, l fini. Ou konprann? Sa sèlman. M just pa sou sa ankò. M pa gen tan pou bagay sa, m pa gen tan pou moun ap rele m ap di m, ey, m bezwen 20 000 dola pou sesi, m bezwen 5 000 dola pou sesi, epi kòb ap just soti. Kòb la fèt deja pou Haitian Fresh vre, l ap toujou fèt. Ou konprann? But, misye m konprann sa l ap di a. Li chante, kòb la fèt deja, se yon chante l ye frè m. Poukisa tout moun vire yon chante kòmsi se yon bagay lavi l ye? Kòmsi Blaze One te sipoze milyonè poutèt nou di kòb la fèt deja, se yon chante l ye. Men èske kounye a la ou pa Blaze One, èske ou pa Blaze One ankò? Èske sa vle di, èske misye gen yon bon bout lajan sou account li la nan moman? Frè m, m pa ka pa, te m di w, m pa konn sa l genyen, men m konn sa m depanse, epi m ap kenbe sa pou tèt mwen paske misye, ou konprann, Album li ap soti, ou wè l gen Ti Thompson, a dyòl kaka la t ap vin la pale kaka pou tout nèg yo nan menm ekip la. Èske w tande album Blaze One nan? Èske m tande l? No. E misye Non, m pa tande l. Èske w kounye a ou menm a misye nou zanmi Te m mande w kesyon. M te mande w, m ka mande w de kesyon? Ban m fin reponn sa anvan. Èske nou toujou ret zanmi oubyen ou menm dezòmè ou menm a Blaze One nou pa zanmi, nou pa pale, si w wè misye nan lari ou p ap pale avè l? Frè m, m pa ka rayi yon nèg m te, m te, m ta. M pa mande w si w rayi l mon frè. Mwen mande w si w rankontre misye nan yon klèb, ou rankontre l nan lari, èske w ap, n ap bay lanmen, n ap pale, n bay de blag? Of course! Of course! M just, bagay la pa mache, m al fè wout mwen, l al fè wout li, that's it, bro. Ok, ok. That's it. Poze kesyon yo non. Ok, te m mande w kesyon. M ap mande w kesyon. Lè nou te ansanm nan, right? Chak tan yon moun di yon bagay te Blaze One, ki moun ou te wè ki te, ki t al ba, ki t al, ki te met tèt yo devan? Bon, m pa swiv etchema la konsa. Ah, monchè, misye pa de ekip li menm. M di w sa, m pa fè l. Men menm, men menm, men menm, m ap fout di l, men menm. Ok, ok. E men menm ki te devan. Pase gen yon bann nèg ki te vin rayi m poutèt m te, m t ap, m t ap travay a Blaze One. M p ap ba w manti dan. Gen yon bann moun ki te rele m lè m te kòmanse travay a misye, di m pa travay avè l, sesi sela, misye pa moun, li pa sesi, li pa sela. M pa t kwè anyen men menm. M se yon nèg depi m avè w, m pa kyè sa moun di de ou. Men èske kounye a sa moun di de ou yo, misye, sa moun te konn di de li yo, l montre w egzakteman sa moun te konn di de li yo se verite? M p ap janm di wi o non.